Salut bonswa zanmi nou e frè nou yo ki toujou tande nou sou YouTube, Facebook, WhatsApp nan menm pwogram nou toujou genyen chak semèn an nou li bib kreyòl la. Jodi a se samdi 4 septanm 2021. Nou di Senyè a mèsi paske li ban nou opòtinite a 11h49 minit. Nou pral fè lekti la pou ou, pou la glwa de Dye. Non nou se Sè Marie Michel depi Puerto Plata, Repiblik Dominikèn. Nou salye tout gwoup osi fanatik pawòl Bondye a la Bib. Nou li pawòl la anba pouvwa Granmèt la o non de Jezi. Ezayi chapitre 27. Jou sa a, Senyè a pral pran gwo nepe li a ki byen file, byen solid. Li pral sèvi avè l pou l pini Levyatan an, gwo koulèv ki konn kouri kache a, gwo koulèv ki konn tòde kò l la. L ap touye dragon k ap viv nan lanmè a. Jou sa a, y a chante yon chante sou jaden rezen k ap bay bon diven an. Se mwen menm, Senyè a, k ap okipe jaden an. Se chak lè m ap wouze l. Lajounen kou lannuit m ap veye l, pou pèsonn pa fè l anyen. Mwen pa fache avè l ankò. Si mwen jwenn pikan ak move raje ladan l, m a rache yo. M a sanble yo, m a boule yo nan dife. Men, si lènmi pèp mwen an vle pou m pwoteje yo, se pou yo vin fè lapè ak mwen. Wi, se pou yo vin fè lapè ak mwen. Nan jou k ap vini yo, fanmi Jakòb la pral pouse rasin ankò. Pèp Izrayèl la pral boujonnen, li pral fè flè. Li pral kouvri latè ak donn l ap bay. Senyè a p ap pini l menm jan li te pini lènmi l yo. Li p ap touye moun li yo menm jan li te touye moun ki t ap ansasinen l yo. Pou l te pini pèp la, li mete yo deyò nan peyi a. Li fè depòte yo. Li voye yon move van sòti nan lès pote yo ale. Men, pou l padonnen peche pèp Izrayèl la, se pou tout wòch lotèl zidòl yo tounen pousyè lacho. Se pou yo kraze tout estati zidòl yo ansanm ak lotèl kote yo boule lansan pou yo. Se konsa li p ap fè yo peye pou sa yo fè a. Lavil ki te gen gwo ranpa ap fin kraze. Pa gen moun ki rete la ankò. Lavil la tounen yon savann. Se la jenn bèf vin rete. Se la yo manje. Se la yo kouche. Y ap manje dènye ti pous raje. Branch bwa yo cheche, yo kase. Medam yo ranmase yo pou fè dife. Paske pèp la pa t konprann anyen, Bondye ki te kreye l la p ap gen pitye pou li. Bondye ki te fè l la p ap fè l gras. Jou sa a, tankou lè y ap bat pwa pou sou glasi, se Senyè a menm ki pral jije tout moun nan peyi a, depi bò larivyè Lefrat la jouk ravin ki sou fwontyè ak peyi Lejip la. Apre sa, nou menm pitit Izrayèl yo, l ap ranmase nou grenn pa grenn. tankou lè y ap ranmase grenn pwa sou glasi. Wi, jou sa a, y a kònen gwo twonpèt la. Tout moun ki t ap deperi nan peyi Lasiri, tout moun yo te depòte nan peyi Lejip yo pral tounen lakay yo. Y ap vin adore Senyè a sou mòn ki apa pou li a, nan lavil Jerizalèm. La parole du Seigneur. Amen et amen.